Ebyen la, YouTube, YouTube, sa k ap fèt, sa k ap fèt, se zanmi w, se MC w, DJ Gucci, you know, Flipmo Show. Gen kèk jou nou pa wè mwen, e m ap travay, kòm nou ka wè, e m nan ofis mwen la. But depi kèlke jou la, nou wè gon deblozay ki pete la, avèk la sòti de yon clip, yon video clip de Wendyy, ki anonse sòti yon nouvo album. E lè la etan depi lè misye anonse video clip sa, anpil pale anpil ap fèt, èske w konprann? Se nòmal, se nòmal, nou ka konprann sa, se biznis k ap fèt. E n ap prale byen rapid. Aktyèlman la, n ap gade anpil nèg ap reyaji, sa ki nan medya, sa ki di se rapè ke yo ye, sa ki di ke se avè yo ke Wendyy ap pale, but tout moun gen reyaksyon yo, èske w konprann? E mwen m panse ke batay sa, mesye k ap fè medya yo, sitou nèg ki gen mikwo nan men yo, ta kite nèg a rapè yo fè ansanm, kòm se Wendyy li menm li gen rapè ke l target. E Bob Kayo gentan reponn, èske w konprann, yo di menm Baky genlè gentan lage yon track atè tou. E but mwen menm m t ap tande Bob Kayo, m panse Bob Kayo byen pase sou track li a, e pandan misye te live. E kisa m panse? Mwen menm m panse ke Wendyy e tout moun renmen misye. Alò majorite moun renmen misye. Èske w konprann? Nou pa ka kanpe an kwa fas sa a. Èske w konprann? Lè pèp la renmen w, èske w konprann? So, kèlkeswa sa w fè bon pou li. E se sa k ap pase Wendyy la. Wendyy, depi Wendyy di A, tout moun kòmanse rele anmwe. Èske w konprann? Men pou mwen menm, gen anpil moun ki pa renmen track Wendyy a. E sitou Kayo, Bob Kayo di li. Èske w konprann? Se prèske se menm bagay yo. Se menm stil la misye itilize pou l kapab rap. But I don't know. This is not my favorite, you know. But si m di sa, ou pa ka oblije ban m kou pou sa. Wendyy is not my favorite, but you know, he's good. He's good, you know. He's doing his thing, you know, people love him, so it's all good. But Wendyy is not one of the best for me, you know what I mean? E pou mwen menm, misye vrèman itilize prèske menm stil yo, menm, m te kab di pwezi yo pretty much, menm beat yo pretty much. Èske w konprann? But anyway, so, n ap gade kote bagay sa ap rive, paske Wendyy li menm, sa, li anonse album, èske ap gen lòt mizik k ap pral pi bon ke sa m ap tande a la, ke video clip la, nou pa konnen, but n ap ret tann. Se tou senpleman n ap di, sitou medya yo, mesye, si nou pa renmen l, just kouche bò kote l. Si nou renmen l tou, voye l monte. Epi kite mesye rapè yo reponn Wendyy, ok? Your boy Flipmo, aka DJ Gucci. We'll be back soon. Love you. Thank you.